Gerald Benson monte aba 4 pa 4 lan, li di nou, ministè agrikilti demare lendi 3 out 2020 yon semèn fòmasyon nan lokal ODVA pou plizyè manm koperativ agrikòl yo nan Vale Latibonit. Nan lide pou ranfòse kapasite manm koperativ agrikòl yo nan Vale Latibonit, ministè agrikilti ap òganize yon semèn fòmasyon nan ODVA sòti lendi 3 pou rive vandredi 7 dawout 2020 an. Selon direktè òganis pou devlopman Vale Latibonit lan, agwonòm Jocelyn Jean, gen anviwon 98 delege yo rele jeran agrikòl ki sòti nan koperativ yo k ap pran fòmasyon ki sòti nan 49 koperativ agrikòl, selon direktè ODVA a, Jocelyn Jean, ki t ap reyaji nan mikwo laprès. Nou envite w koute l. Jodi lendi a, nou gen yon gwo seyans de fòmasyon ke nou lanse nan ODVA, jodi 2 fwa 2 out, ke nou lanse nan ODVA. E se seyans de fòmasyon sa a, li plase l nan yon kad espesyal. Kote nou konnen gouvènman Claude Moïse la ap travay anpil nan kesyon mouvman koperativ nan peyi a, sitou nan vale Latibonit. E depi aprè lansman kanaval ki te fèt an 2017, 2018, 2019, gen anpil aktivite ki fèt, ki kanpe sou ansanm de kowoperativ agrikòl. E aktyèlman, nou kapab di nou konte se prè 49 kowoperativ agrikòl o nivo de vale Latibonit. E nou kwè li te enpòtan pou kowoperativ sa yo, yo menm yo gen de fòmasyon kòrèk, yo gen de fòmasyon ki ka pèmèt nou ranfòse kapasite jesyon yo, yo gen de fòmasyon ki ka pèmèt nou ranfòse fason de fonksyònman yo. Nan sans sa a, ministè agrikilti, ministè planifikasyon e gouvènman an, yo te met tèt ansanm pou yo eseye mobilize sou gwo fòmasyon sa a. E jodi a, nou kapab di fòmasyon sa a, nou kòmanse l o nivo de direksyon jeneral ODVA, o nivo de òganis la, kote a jodi a n ap fè fòmasyon prè 98 jeran. E jeran yo, se yo menm ki pral dirijan kowoperativ yo. Se vle di, yo pral genyen pou yo asimile yon ansanm de zouti de jesyon ke Konsèy Nasyonal Kowoperativ, e yo menm konstitiye yo an fòmatè k ap fè fòmasyon sa a. E yo menm, yo pral eseye travay sou kesyon zouti yo, yo pral travay sou kesyon valè kowoperativ la, yo pral travay sou kesyon ansanm de prensip ki reji mouvman kowoperativ la, paske nou konnen se yon mouvman solidè, se yon mouvman kominotè, men se yon mouvman ki pèmèt ke moun yo met tèt yo ansanm pou yo fè biznis. E se tout eleman sa yo ki pral debat nan 5 jounen, nan 5 jounen sa a de fòmasyon sa a, ki pral pèmèt reyèlman kowoperativ yo vin yon lòt etap. Paske yo te gen yon premyè etap kote yo fonde, yo fòme, e gen yon etap kote gen yon gwo travay nou te fè avè yo pou yo jwenn yon kredi o nivo de BNC, sètènman, Repiblik la te ba yon gwo kout men nan kesyon sa a, yo te jwenn kredi a, e BRH te ba yon kout men. BNC ba yon gwo kout men pou yo jwenn kredi a. E aktyèlman, m kapab di w, kowoperativ yo, yo gen aksè a kredi a paske kòb la yo, e yo kòmanse achte angrè o Santo Domingo. E akote sa, angrè a pral vini, fòk yo kapab jere angrè a. Fòk. N ap fè remake koperativ agrikòl sa yo ki soti nan 49 blòk de pwodiksyon ap tann tankou tè sèch k ap tann lapli angrè gouvènman an te pwomèt yo swivan kredi yo te fè nan BNC. Ba Latibonit Senmak, se José Rata Benson, Radio Guinée d'Haïti.